Aksyon sa n ap gade la ki pase nan zòn, nan lokalite Nikòl, dezyèm seksyon komin Chanbelan. Yon kabrit ki fèt avèk 3 zye, avèk 4 zye, 2, 4 nen, 2 bouch, 2 lang, 2 lang. Premyè fwa nou viv yon aksyon konsa. Sa demontre nou ke nan ki eta nou ye lan mond lan. Premyè fwa nou viv yon kabrit jan n ap gade l la men ni, ann fè yon ti mete l kanpe. Li pa ka kanpe, tèt lan twò gwo. Li gen 4 pye, 2 bouch, 2 lang, 3 zye, 4 zye, men ni 2 sa se 2 zye marasa, men yon lòt ankò, men youn konsa, sa se bouch li. Sa se yon nen, sa se yon lòt nen ankò. Sa se pati 2 zye marasa yo. Mezanmi nou ede m gade, nou ede m swiv li byen. Men ni, nou gade l byen, sa se tèt li. Men ni, sa se 2 lang ni ki deyò. Sa se yon pati ki gen yon zye pou kont li. Men ni.